gen yon fòs ki debake Latibonit, nan Gonayiv an patikilye, kote ke m tande se, kòman bagay sa rele? FSG? E pa sa, Force de Suppression Gang, yon bagay konsa. M te pale n de sa avan yè, pandan wikend lan. Yo debake Gonayiv, nou panse ke t ap gen yon bagay. Pa gen anyen ditou. Jiskaprezan. E gen anpil moun k ap poze kesyon sou sa. Paske si nèg yo te debake, se paske yo te gen yon bagay ke yo te di yo pral fè. Donk, plizyè jou depi GSF la rive nan depatman Latibonit, espesyalman nan vil Gonayiv, jiska moman n ap pale la, poko gen pyès operasyon pou atake nèg ak zam nan depatman ki kontinye yo menm ap feraye trankilman. Ann tande yon ekstrè ak Danio Daniel sou sa. Tande sa. Plizyè jou, genyen nouvèl fòs ki rantre nan depatman Latibonit la. Jiska moman n ape pale la, pa genyen okenn demonstrasyon fòs ki rive fèt nan depatman la pou pèmèt yo batay kont gang ame yo k ap taye banda toupatou nan depatman Latibonit la. Men pa bliye sa, jan nou tout te konnen l, genyen plizyè manm nan GSF la, yo menm ki rantre nan nivo depatman Latibonit. Men baz yo, yo fè baz yo nan site Endepandans lan, Gonayiv. E pa bliye non, wo Latibonit, li pwoblèm jodi a, baz Latibonit ap fè fas la, donk se pa menm bagay la. Men genyen de moun ki espere la, nan jou k ap vini yo la, pral genyen demonstrasyon fòs sa ki nan depatman. Men sa m ap raple pou nou la, pa bliye te genyen polisye kenyen yo ki te twouve yo nan depatman Latibonit la, malgre plizyè mwa yo fè nan depatman, pa t janm genyen rezilta. E pi fò nan polisye kenyen yo ki mouri nan peyi a pandan vini yo la, enben, nèg nan nivo Savyen yo touye omwen 2 a 3 polisye kenyen ki mouri, e jiskaske nèg yo ale, gwoup gang Savyen an, nèg yo, yo kontinye ap taye banda e anpil moun nan depatman espere la, wout nasyonal yo, yo libere. TT pa bliye non, soti Gonayiv pou rive Kanaran, sanse tout kote sa yo se de nèg ki gen zam nan men yo ki kontwole espas sa yo. Donk genyen de moun ki di tèt yo pandan GSF la nan depatman la, èske l pral fasilite la soti Gonayiv pou al Senmak pou ale lòt kote li pral fasil? Donk nou poko wè l, men prezans fòs la nan depatman an, anpil moun espere la pral genyen de bagay ki fèt rapidman nan depatman an. N ap pale lòt dosye ansanm avèk nou la, genyen aprè plizyè jou li pase nan men gang Kokorat 100 Ras yo, ansyen defansè Tanpèt FC a avèk ASM lan, Jeanty Peter Marc, li libere jodi lendi 10 out 2000, li libere jodi 10 dawout 2026 la, selon on pwòch ansyen antrenè lan, enben, ki kontakte pa jounal Monde Info 509. Pa bliye sa genyen plizyè jou la, genyen Jeanty Peter Marc, bandi nan nivo Savyen, nèg yo te kidnape l e bòn nouvèl pou fanmi, pou pwòch li, li rive libere jodi lendi a. Mèsi enfiniman. Bon, kanmenm, se yon bòn nouvèl, paske m sonje, m te wè Eliphène Cadet, Marie Sophonie te pataje l, Eliphène Cadet, m te wè ki t ap mande liberasyon sitwayen sa a. Wi, m sonje mwen te wè sou paj Marie Sophonie Louis ki te pataje videyo sa a. Gen de bagay ki grav wi. Kounye a, pandan w ap di n tounen an, men se sò sa a n al rankontre. Antouka, kanmenm se yon bòn nouvèl paske misye libere selon sa Danio Daniel rapòte n jodi a. Wi, jwè sa a, misye libere jodi a. Ok, merci à vous.